N ap salye tout moun, deja nou swete nou byenveni sou chèn Jean Febe a pou yon lòt videyo. Nan videyo sa nou pral pataje enfòmasyon pou tout imigran yo. Presizeman, imigran ki nan peyi tankou Etazini, Meksik, e m panse tou gen anpil imigran ki nan peyi Brezil, Chili tou ki vize ale. E enfòmasyon sa yo, yo vrèman enpòtan. Gen anpil Ayisyen tou ki nan peyi Dayiti. M panse ke li vrèman enpòtan pou nou pataje enfòmasyon sa anonse antre Meksik e Etazini. Nan lide pou yo kapab pataje opinyon yo de otorite sa yo, asavwa otorite amerikèn e Meksik osi, pou yo kapab wè si yo te kapab jwenn yon fason pou yo jere kesyon imigran e fwontyè, pati ki te nan fwontyè an ki fème tou, pou yo wè kòman yo te kapab ouvri l. E se pa pou imigran rantre, men se pou yo kapab asire komès peyi an oubyen rantre soti de fason legal ki te genyen depi o kòmansman. Se nan lide sa a, sekretè deta ameriken an ki se Antony Blinken, jodi 27 desanm 2023 a te gen chans rantre nan peyi Meksik e nan lide pou yo te kapab chita avèk prezidan Obrador ki se prezidan Andrés Manuel López Obrador, prezidan Meksik lan, jis pou yo te kapab dyaloge e pou yo wè kòman yo kapab jere kesyon imigrasyon. Se nan domèn sa a menm yo pral chita pou yo wè kòman yo te kapab jere l. Paske yo, daprè Antony Blinken, li ta fè konnen ke se vrèman difisil, fòk Meksik li menm li jere kesyon imigrasyon, e sitou moun k ap soti nan Amerik Santral la, e li mansyone osi Kiba avèk Ayiti, paske nan dènye jou sa yo, e daprè otorite amerikèn yo, yo fè konnen ke efektif migran yo vin miltipliye bokou plis. Donk sa li vrèman enpòtan, fòk nou konprann reyalite sa, se nan optik sa nou pral pataje avèk ou tout ti detay. Reste jiska lafen videyo sa. Menm jan nou te di l lan, pandan ke Antony Blinken te gen chans pran wout pou Meksik, e se konsa tou gen yon karavàn migran ki anviwon 8000 migran ki kite eta Chiapas, Tapachula, vil Tapachula, eta Chiapas, nan peyi Meksik, ki ap pran direksyon pou fwontyè Etazini yo. Sa pou n byen di w, karavàn sa a, imigran yo di ke yo p ap pase Nwèl lan nan Tapachula, se sou fwontyè a li ye, se Etazini li ye, tonton. Donk, anpil, anpil migran pran direksyon an, e selon efektif lan, menm jan ke nou te di l lan, anviwon 8000 imigran e an wout pou fwontyè Etazini yo. Se yonn nan rezon ki bay anpil, anpil pwoblèm avèk otorite amerikèn yo, gad fwontalyè yo osi. Lè n ap imajine kòman ke Etazini santi l panike pou fwontyè ke l pataje avèk peyi Meksik nan pati sid lan, li vrèman se yon pwoblèm ki grav, paske fwontyè sa gen anpil, anpil, anpil kontwòl sou li, anpil, anpil militè tou k ap jere l. Alò ke pi gran fwontyè ke Etazini pataje, se pa avèk peyi Meksik ke l pataje l, li pataje pi gran fwontyè li avèk peyi Kanada. Poutan, fwontyè sa, daprè enfòmasyon ke nou genyen konsènan fwontyè Kanada avèk Etazini an, se pi gran fwontyè ki gen nan mond lan e ki pa militarize, ki pa gen militè k ap. kontwole l. Sa se yon fason pou n montre w ke Kanadyen yo, yo santi yo byen lakay yo, yo pa tèlman fokis nan rantre nan peyi Etazini pou y al chèche lavi. Donk, konsa tou, gen anpil peyi tou ki pa genyen fwontyè terès, tankou peyi ki twouve yo nan Amerik, nan Amerik lan, ki pa gen fwontyè terès avèk Kanada, sa vin fè tou Kanada pa yon pwen de tranzit oubyen li pa yon pwen kote ke imigran kapab travèse pou ale nan peyi Etazini. Kanada, pozisyon jewografik li pwoteje l anpil e li fè tou Etazini fwontyè, pati fwontyè sa a, malgre ke li pli vas ke fwontyè ke Etazini pataje avèk Meksik lan, fwontyè terès byen antandi, men sa pa anpeche ke se fwontyè ki pa militarize e fwontyè Kanada, Etazini an. Donk, sa vle di peyi sa yo, moun k ap viv sou tèritwa sa yo santi yo byen, yo pa nan tèlman fokis nan al chèche oubyen, donk sa a se sa k fè Etazini li menm li pa gen obligasyon pou li mete militè pou ap kontwole peyi yo zanmi tou, pou ap kontwole fwontyè yo. Donk, li vrèman enpòtan pou nou kapab konprann Antony Blinken ki nan peyi Meksik k al chita pou l wè si l te kapab jwenn yon fason pou yo jere kesyon fwontyè a, paske imigran yo anpil, anpil ap rive. E malgre tout pwogram ke otorite amerikèn yo lanse yon fason pou yo te kapab mete fren nan kesyon fason imigran ap travèse fwontyè a, sa pa anpeche anpil imigran kontinye ap travèse, rantre Etazini de fason ilegal, e sa li bay anpil, anpil pwoblèm avèk otorite amerikèn yo. Mande prezidan Andrés Manuel López Obrador, ki se prezidan Meksik lan, pou li mete aksan sou larive imigran yo k ap soti nan Amerik Santral lan. Tande byen wi, objektif vizit sa oubyen rantre Antony Blinken nan peyi Meksik, se ke Washington mande prezidan Andrés Manuel López Obrador ki se prezidan Meksik lan pou li mete aksan sou larive imigran k ap soti nan Amerik Santral la e nan peyi Kiba tou, imigran k ap soti nan peyi Kiba, Ayiti osi. Donk fòk Meksik li mete kontwòl, li mete kontwòl sou arive imigran sa yo paske daprè Washington li ta fè konnen ke kantite imigran sa yo y ap kwat de jou an jou. Lapolis fwontyè fwontalyè, polis fwontalyè ameriken yo te arete 10,000 imigran semèn ki sot pase a. Pandan prezidan Meksik lan li menm, kisa li di? Li di akò ke yo genyen ansanm lan ap kontinye pou yo kapab travay ansanm. Sa se deklarasyon Obrador an prezans Antony Blinken ki se sekretè deta ameriken an. Se pou yo idantifye, paske gen de pati ke otorite amerikèn yo te oblije fème sou fwontyè ke yo pataje avèk Meksik yo, petèt pati pou ki asire komès oubyen moun ki te konn rantre de fason legal. Vu ke anpil imigran ap travèse, rantre nenpòt kòman sou teritwa ameriken an, finalman, otorite amerikèn yo te oblije pran de desizyon kote yo fème anviwon 3 pati nan sou fwontyè an, jis pou yo kapab jere kesyon imigrasyon oubyen fason imigran yo ap rantre ilegalman sou tèritwa ameriken an. Se pou sa, vizit sekretè deta a fè konnen ke se pou yo idantifye pa ki mwayen yo pral relve defi an matyè de sekirite fwontalyè. Donk sa se pou rezon sa menm ke yo voye delegasyon an, notamman atravè aksyon pou yo kapab ouvri pati nan fwontyè a ki te fème depi pa mal de tan. Donk, li vrèman enpòtan pou tout moun konprann reyalite a e otomatikman delegasyon soti nan peyi Etazini rantre nan peyi Meksik, gen de desizyon ke otorite meksikèn yo, yo menm yo pral pran rapid vit, e paske kanmenm pral gen chita pale ki pral fèt, e menm lè desizyon yo konn pa rete, konn pa dire tèlman, men otorite meksikèn yo toujou pran de desizyon, toujou pran, toujou fè kèk reyaksyon ke yo pa t ap fè avan menm, oubyen avan menm ke delegasyon amerikèn te rantre, menm lè sa pa p dire pou tout tan. Nou kwè ke tout moun okouran de sa, ou menm ki nan peyi Meksik, petèt nou konnen majorite ayisyen ki nan Meksik, yo pa franchi fwontyè, men se pasyans ke y ap pran pou yo kapab jwenn yon lè pou yo rantre plizoumwen legal sou teritwa a, menm jan ke Biden li menm li fasilite sa, menm lè gen anpil moun ki pran anpil tan pou yo jwenn chans lan, e konsa tou gen moun ki jwenn chans lan trè rapid. Gen anpil lòt migran yo pa gen, yo pa benefisye de pwogram nan, ebyen se pou rezon sa, anpil migran sa yo oblije yo menm yo travèse fwontyè an, paske migran, 8000 migran sa ki fè karavàn sa ki an wout pou fwontyè Etazini yo, e yo soti nan diferan nasyon e peyi, donk e se pou sa e nou kapab di e majorite ladan yo pa benefisye de pwogram nan, paske pwogram nan sèlman pou 4 peyi. Nou kwè tout moun tande e pataje videyo sa, like, e n ap retounen pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw, a la pwochèn. Se te yon ti pale, se te Jean Philippe ki te avèk nou. Bye bye.